Sa k pase menm? Yo pa gen kontwòl mizik la. Ah, nou nan baz la, nou poze, n ap swiv. Ah, m pa ka nan baz chak jou non, paske m soufri yon maladi. Detanzantan fò m al kay doktè, m pa ka nan baz chak jou non. Pa enpòtan, lè w swiv doktè a li bon pou anpil wi. Pafwa lè m rete tèt mwen fè m mal, san m pa konnen sa k fè m. Enben, li enpòtan pou ta swiv lopital la chak jou pou konn sa w genyen. Wi, m ap fè sa wi. E, an pasan, Djoubi di tou. Djoubi? La, se pa nèg pou nèg dread pou li. Yo pa twò peng, li di twòp. Non, m pa sèvi li. Non, e misye, semèn pase, misye te di m pa pat. Jodi a konbyen? Jodi a pa 28? Misye ap gen kòb nan men l. Menm ke l gen kòb li p ap pataje non. Li pa sèvi non, jodi. Nèg sa twò peng, pa ta sipoze pran nan baz non. Men, de tout fason, ban m di w, de tout fason, tout kou pou n fè sou li la, pral retire misye nan baz li. Ou pa fè l, pa fè sa menm konsa. Non, nou konn fè l. Misye twò rèd. Se sa n ap fè wi. Ey, si li ka jwenn nou, jodi a la l ap vini kanmenm. Misye depi li gen lajan li vin fè nou wè, li fè nou fristre epi l al a lajan. Kòm nou di nou fè Ase pye ou sinon se twò peng epi twò rèd pa menm. Kòm nou pa di nou deside. Baz la raz la, nan yon kòb nan men misye. N ap byen trete. Brezil bat. Jodi a konn fè m mal nan Brezil wi. Si vre wi. Ah, men yon nèg ap vini anba misye. Nou di misye pa ta fè konplo a pou nou. Misye ap vini anlè. M pa konnen si misye ap rann nou sèvis la men. Misye genlè se yon baz. Yo, baz, sèvi m la do. La tou. Ou pa ba li non, ou pa ba li non. Ou fè gentan fè yon gwo erè la. Ah, wi, wi, baz la. Alò, eskize m wi, m pa konnen. Bon, yon sèvis m t ap mande. M pa konnen si ou ta ban mwen sèvis. Ou konnen baz, kouman, ou konn kòman baz fonksyone. Paske misye entèlijan anpil. L ap pran, l ap kouri al pran. Ebyen, Oh, men tonton, men tonton, men tonton, oh, papa, men papa, sa k pase? Sa k pase, sa k pase? Sa k pase fòkè? Se papa w. Ou konnen depi wè m soti la, m ti la. Oh, fò pataje tonton. Konsa m ti la nèg la. E vre? Oh, men monchè, w twò rèd menm. Ah, monchè, men, m pa renmen lè n ap vin di nèg la rèd la non, m pa renmen lè n ap di nèg la rèd. Baz, vin chita nan plas mwen, chita. Chita, ou twò bon moun. Oblije leve ban mwen. Se pa sousou bon nèg wi. Jodi a la, misye ap jere nou kanmenm. Respè wi, respè wi. Gade misye gentan tonbe. Kòb m gen la mwen. Kòman w pral okipe avè l la? Ou pa janm gen kòb non pou ban nou non. Pou pataje ansanm avè nou non nan baz la. Se pa nèg ki nan baz la. Ok, ok. Pa tande pou Dieu di fò pataje. Pataje. Ou bliye randevou a, jodi a e 28. Ou gen sou, jodi a e 28. Ou gen sou. Bagay wi. Ebyen, tann tann mezanmi, sa pou di nou, m gen dwa m chanje ide m, m jere nou men oh. Pa gen chanje ide la, pa gen chanje ide la, e tou bagay lage bagay la tou wi la pou ban nou bagay la la. Ou fè m santi yon pikot nan. Santi yon jwa, yon kè kontan. Ou fè mwen santi mwen vivan. Ou fè nan. nan mwen yon dal chanjman. Silans, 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 ey. Bon, ba, ba, baz la pa gen anyen, fò achte, fò achte, monchè, nou jan te raz la, nou pa byen pase la. Nou pa byen pase la, ou gen kòb nan pòch ou, fè m kado sa, men. Sa ou fè money sa? M ban nou. Kòman pou ba nou an? Nou 1000 goud, nou jwenn, baz jwenn 1000 goud. Ebyen, gade, gade ki kantite m ap ban chak la, 100. M ap ban chak la. Bagay la separe 50 50. Wè, ban mwen, konbyen nou nan baz la? Nou 6 la, n ap divize 1000 goud la pa 6 moun. M bezwen ti mon kach, m al fè yon fich. Men mwen menm m bezwen ti mon kach la. Non, m p ap dakò non. E pa misye pran yo. E pa nou pran, e pa nou pran yo. Ou pa ba ti a non. Ou pa di m ba ou. Ban m 2000 goud, ban m 200 goud. Non, non, youn, youn w ap jwenn. Kòman youn nan, kòman youn nan? Oh, oh. Non, non. W ap jwenn. M pa dakò 100 goud la. M pa dakò 100 goud la. Ok, ou mèt pran madanm. Ok, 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 ok. N ap fè w kite, tande. N ap fè w kite. Ou pa bezwen vin nan baz la ankò. Ou mèt tou ale, wi. Grangou. Se pou n al peze. Ti grangou, ou mèt tou ale, wi. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap pran nouvèl ou. E timoun, ann fè yon ti jwèt, ann jete sa sou nou. Ann fè yon jwèt, ann fè yon jwèt. E, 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 m gentan gen 200 goud. Non, jan misye aji a, konsa m ap aji tou. M gentan gen 200 goud. M ap lonje de pou lonje pa w la. Lonje de pou lonje pa w la. E, m pa nan bagay sa, m p ap fè menm jan ak grangou a. Nou pa peng, nou pa peng. Anben, sa n ap fè, sa n ap fè. Men n ap lage pye nou. Ann ale non, ann ale non. Mete 2 zewo mwen. Zewo a gon ti pwoblèm wi, kòm m pa konn konbyen avèk konbyen moun w ap akonpanye l. M ap akonpanye l a plizyè lòt monchè. Mete 2 zewo. A ka pa gen monchè. Mete 70. Jodi a konbyen ankò? Jodi a 4, ok, mete 0 4. Mete 11. Oh, kraze vin kraze bòlèt sa la menm. Oh, ki bagay kraze sa menm? Ou rèv fè sa. Oh, m ap fè ti bagay pou tèt mwen. Epi mete 0 1. Mete yo a 50 goud menm. A 50 goud pou mete yo menm. Sa fè konbyen kòb li ye la menm? 40, 50 dola. 250. Ok. Monchè, api pase m pa ka pa gen la non men. M ap kraze ti bòt sa pou ou. Li ta bon dabitid mwen 200 mwen ou pa fè maryaj. Eh, bon, m gade, fò m gade fich mwen menm. Hey! Hey! Oh, shit! Ok, lè l tonbe anlè konsa, e gen m ap gen. Ah, ou tou gen, ou tou gen. Ok, ok. Fich mwen bèl la, men non, touche non. Oh. Sa w gen la menm? Ale. Oh, oh. Kote 1000 goud sa, zanmi? 1000 goud sa pa bon non men. Woy! Li pa, sa misye ap di konsa? Ah wi, ou te konnen 1000 goud la pa bon. Yo, zanmi. Sa w ap di konsa menm? Talè, talè. Kèt, bon kounya la, kounya la, si, kounya la, ou voye al bat mwen, ou voye al bat mwen, bòlèt pa menm bòlèt mwen, zanmi, peye m kòb mwen oubyen remèt mwen fich mwen. Kounya desanm pral rive, nou tout bezwen rive. Kote w jwenn avèk sa? Bon, gade. Kèt, 1000 goud la pa bon menm. Kèt, 1000 goud la pa bon zanmi. Ebyen, moun yo bon sou mwen, papa. M pa konnen, bon, kounya la, ou voye, ou voye. Si m separe nan kòb la, men m te gou kòb men m bay li men. Ah, zanmi, degaje non, men. gen lòt kliyan la ki vin achte, degaje w. Monchè, men sa w ka fè bri konsa, monchè? Tande, men, gad nan ki cho m al pran la. Fè konplo a pou nou. Men misye ap vini anlè a. M pa konnen si misye ap rann nou sèvis la, men. Misye genlè se yon badman. Yo, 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 baz, silvouplè, vini m pale w. La, di. Ou pa ba li non, ou pa ba li non. Ou fè gentan fè yon gwo erè la. Ah, wi, wi, baz. Alò, eskize m wi, m pa konnen. Se yon bon, yon sèvis m t ap mande w. M pa konnen si ou t ap rann mwen sèvis. Ou konnen baz, kouman, ou konn kòman baz fonksyone. Monchè, m gon nèg ki sitèlman rèd nan baz sa la, li gen pou l vini la kanmenm. Men misye konn toujou gen kòb, lè l vini l fè nou wè kòb la epi l ale, li pa depanse okenn anyen nan baz la. Alò m t ap fè w mawon konplo, epi m t ap mawon konplo avè w, lè w wè misye vini, ou t ap pase la, epi kòm e desann w ap desann, ou p ap ret anba? Non, m p ap twò rete, non, kote yon ti zam m prale la pou m al nan yon ba anlè a la. Ah, ok, ok. E m t ap mawon konplo avè w, epi lè misye ap la, epi lè w pase w ap pran pòz ou lage yon kòb m ap ba w, men w ap annik pase w lage l atè a w ale. Pase misye ap kouri al pran l kanmenm. Epi ok, e ou mèt ale wi. Mesye kenbe la. Ah, m bliye ba w kòb la wi. Lè w pase pou w lage l, tande. Pase misye entèlijan anpil. L ap pran l, l ap kouri al pran l. Sa kite jodi a. Ebyen, ok. M ta kontan lè l al achte. M ta kontan lè l al achte. M ka konprann ou si bòlèt la. Bon kounya la, tande, sa k pi rèd la. Talè, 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 bòs la. Sa k pi rèd la, e voye w te pral voye al bat mwen kounya lè m ba direktè la, direktè a te pral di e konplo. Ah, sa gen la men, ah. Vann kliyan nan men, vann kliyan nan men. Sa w gen la? On ti boul m vin pran la, m tande w ap fè diskisyon ak misye. Monchè papa ban m esplike w, pawòl pa pouse vre men. Ey, ah, m pa konnen. Sa m pral fè la? Se yon bòlèt misye vin achte. Misye vin avèk yon fo 1000 goud. Li vin mare pye m. Kounya la, sa m pral fè la kounya? Wi, kliyan, gade non. Èske w wè, gade pou wè, èske w wè l bon? Bon, kliyan, monchè, m pa di l bon, m pa di l pa bon. Paske m pa janm pase yon kote m jwenn Ipolit ap ri ladan. Monchè, sa w di m nan e pa li ki solisyon an. Dayè m gen tout bagay la, m teste l, m wè l pa bon. M ka konprann sa w di a, ou pa konn wè l, men. Jan m byen fè fis. Zanmi, degaje w non, pou m mare non, paske m bon men lòt kliyan vin achte la. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Paske m pa, m pa, m pa. Zanmi, e vòlè nèg ap vin vòlè, men. Oh, ah, monchè, men sa gen. Men n ap bat misye, n ap bat misye. Oh, sa n gen menm, oh, oh. E vòlè misye vin vòlè. E pa vòlè m vin vòlè men. Men bon lajan pa bon sou mwen, Men n ap kenbe misye, n ap bat li. Kòman vin kenbe m pou bat mwen, mesye? Zanmi, zanmi, ou pa deside peye m. Monchè. Zanmi, ou pa deside peye m. Menm pou mwen, degaje w peye nèg la, min. Pou mwen, 1000 goud la bon. Oh, sa pa. Mwen ba w vag.